Kouzin mwen. Se Krimina e mwen pa t ka epanye sa Krimina t ap fè a. Se sa k fè mwen pa t epanye l pou ou. Mwen wè tout bagay. Hello mes amours, kòman nou ye? Jodi a nou gen Youmi Youth Paul ki retounen ak yon nouvo videyo pou nou ki se yon reyaksyon sou feyton Tant Diabolique. Anpil nan nou konnen feyton sa e m konnen anpil nan nou apresye l tou. Anpil nan nou ap mouri pou Amelia koz Krimina ap fè l pase mizè. Avan m kòmanse avèk videyo a m ap di nou pa bliye abòne ak chanèl la, like videyo a epi kite yon kòmantè anba di kisa ki ap travèse w, kijan sa rive sou ou lè y ap fè Amelia pase mizè, epi tou èske w renmen Krimina oubyen w pa renmen Krimina pou jan l ap fè mechanste nan feyton an. La nou ka wè kijan Krimina li menm l ap pase Yvonne nan betiz aprè tout sa li fin fè Yvonne, n ap konstate kijan e. Simon pral ateri sou li malgre Yvonne ap soufri lap fèl pase mizè. Yvonne Nan fòm de tripotay. Pa fout gade m! Pa fout gade m. Oh Yvonne, ban nou ban la bouche M al nan bouk la m pa jwenn Chez Dion non. Chez Dion pa la. Et voilà mes amours, se konsa Simon li menm li ta pral ateri sou manman lougawou Krimina a. Li ta pral sote sou li. Kote Krimina li menm, li chwazi ap joure Yvonne malgre Yvonne nan soufrans li nan kalamite. La nap gade kijan zonbi an li menm li vin pale ansanm avèk Yvonne pou l fè Yvonne konnen se anpeche l pat ka anpeche sa Krimina fè a. Men li la, li toujou ap swiv tout sa kap fèt. Nap gade kijan Yvonne li menm, li anvi touche zonbi a, li pa kapab touche l. Yvonne ma chérie, ou pap ka touche l. Moun lan li mouri, li mouri nèt. Li pa gen kò fizik lan pou te kapab touche. E zonbi an still toujou ap kontinye konvèse ansanm avèk Yvonne pou l fè Yvonne konnen li toujou la pou l ap veye ni Amelia ni Yvonne kont tout sa kap fèt. Men Krimina ou mèt poze w, yon bon jou zonbi a li menm li gen pou l ba w yon plakala kanmenm. Nou pral gade Amelia kijan li chita li atriste, premye ti bo li ansanm avèk Leo. Men pati mwen pi renmen. E m konnen anpil nan nou pati sa nou renmen l tou. Pati sa vrèman enteresan. An nou fon ti swiv aksyon Amelia ak Leo. Gade. De zye Amelia fèmen. Mennen. Mennen. Banm fon gade. Men li papa, se pati sa m konnen anpil nan nou renmen m pote l pou nou. M pote l pou nou e m ba nou tan pou nou gade l, pou nou poze san nou, pou nou wè. Nou fè kòmsi Amelia ak Leo se pa bon bo yo bo, e vre cheri doudou. Nou menm Amelia avèk Leo nou pa t ap pran lang, nou pa t ap fè bon bizou. Ebyen cheri, sa nou panse a se li li ye. Leo ak Amelia. Se love kap tonbe cheri. Anpil nan nou konnen Leo a li menm li pa jwe alias strong lan. Leo alas alias strong nèg sa son granmoun pa jwe li ye tout kote li ye fok li fè bagay sa wòl sa yo se wòl sa yo nèg sa li jwe yo byen li pap rate e Amelia li menm anpil nan nou kiyès ki Amelia 2 moun sa yo nou konn istwa yo deja nan vi reyèl e nan feyton an yo chwazi jwel konsa san retire san mank. Amelia li menm anpil moun renmen Amelia pou wòl sa. Yes Jenny Queen anpil moun apresye wòl sa ou jwe a. Pafwa ou toujou ap jwe yon pakèt wòl nan epizòd yo se wòl bandi, wòl moun strik, figi di, mare figi, fè yon pakèt lòt bagay, rale zam, banm sa, pran mari moun, pran mouche moun. Ok men nou ka konstate wòl sa li fè anpil moun wè ke ou son bon moun e wòl sa tou fè anpil moun renmen w anpil moun apresye w spesyalman mwen menm mwen renmen l m kapab di m felisite w pou wòl sa li byen tonbe li byen ateri gade mesye dam yo nou sanble avèk 2 ti pijon pa gen moun ki kapab repwoche nou de tout fason felisitasyon. La nou kapab konstate Sona li menm ki vin wè Amelia, k ap pataje pèn li ansanm avèk Amelia. Podyab! l ap eksplike l ke kouzin li malad e Sona li menm ki bezwen al wè l koz Krimina mechan, l ap fè plan pou l al wè l. E nou. Konò li menm, nèg ki bat kò l la ras Krimina a, e nou konnen kiyès ki Konò, li bay manti anpil, li atake Amelia. Amelia li menm tout kote l vire, li pa bon. Pandan Amelia li menm, li menm avèk Sona y ap pataje ti pèn yo podyab Yvonne deja ap bay san, nou ka konstate konvèsasyon Sona avèk Amelia, nèg yo bay pou Konò lan li vin manke Amelia dega. Nou ka konstate kijan bagay lan vin dur pou Amelia. Amelia gen pwoblèm nan tout sans mes amours. An nou gade kijan sa ap pase. Et voilà mes amours, nou deja ap mete fen, anpil nan nou wè kijan tout bagay pase, Sylvia parèt sou Amelia, di l bezwen manje, moute bouch li, nou konnen gen yon lòt ki gen pou vini, tout sa k ap vini yo toujou pli bèl, n ap ret branche pou nou konnen kijan sa ap pase pou Yvonne avèk Amelia andedan kay sa mes amours.